Ou konn sa k pase, man? Depi w wè moun nan pa rete sou ou, poze w nan may ou, man. Paske, si l te gen respè pou ou, m panse ke li pa t ap pran lòt nèg. Kòman ou pral fè gade ti frè w nan je ki avèk mennaj ou? Epi fanm lan tou, ou panse ke si l te renmen w, ou dimwens, si l te vle, li pa t ap pran lòt nèg. Waw cheri, lè nou pral fè bagay la lè sa ou bon entèlijan. Wi cheri, eskize m cheri, e pa fot mwen cheri. Waw bebe, m pap pran sa nan men w ankò tande. Fò m fè manzè kite bouzen. Manzè pa bon menm. Bouzen ansanm avè m, epi w di konsa w pa gen mennaj. E poutan se ansanm avèk frè m ou te ye, pwòp frè m ankò. Ou menm ki mete m dozado ansanm avèk frè m ankò. Tonton, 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 m pa nan afè tonton. Jwèt sa pa gen afè tonton. Non, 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 m pa nan afè tonton. M pa afè tonton. Tonton, tonton. M pa m pa di w antre nan kay mwen la. Rache w vle m rache w nan kay la. Li pa rache w, men fò w pa pale ansanm avè l. Non, monchè, ou konn sa m ta fè w? M ta pran w epi m t ap leve w anlè. Misyon moute. Ou ta pran, pandan men sa a la, m kache w. Li pa kole sou mwen. Pandan w ap kole sou mwen la, ou wè jodi a, ou gen de chwa. Sòf ou di tonton m nan konsa, kamera nan men w oubyen sòf m fann tèt ou la. Pale byen avè mwen. Mennaj ou pa nan avè w ankò? Non, li pa avè m ankò. Pa gen pwoblèm. Depi w di m. A kounya la ou pral ranplase l touswit la wi. Bon, ou konnen. M ap jis swiv toujou, poze m toujou. Ban m di w yon bagay cheri a. Ou wè nan lavi, menm si se fi m ye, se pa denigre m ap denigre fi parèy mwen. Men pafwa, si moun nan, li te nan vi w, li pa nan vi w ankò, ou wè kounye a, se retire, ranplase imedyatman. Sa w fè m la bebe? Oh. Oh. M pa regrèt m te vin la non, la vrèman bèl. E domaj m pa t gentan jwi tout kote yo. M panse yon lòt fwa n ap fè plis mache. Se sa m panse tou, m panse ke yon lòt fwa ou kapab vin pi bonè, jis pou montre w tout kote. La vrèman bèl. Gen bèl vi. Anpil. Genlè ou anvi kriye, pa fè sa. Pa, non, ou pa ka kriye. Eskize wi.